fè mò la oubyen on pye l kase. Ale. Èvè Jan. Èvè Jan, bous sa a nou nan men nou. Alèz. Fò n rekipere bous la. Pa pale. Ou dakò? Ou fin pale. Dandi. Alèz. God have mercy upon us. Sa k gen men? Nou tou lè de te sòti men. M di w se pa la vòlè a fè men. Ki sa w ap fè la? Nou tou lè de te sòti men. Nou tou lè de frè. E de chantè pale. Nou tou lè de Nèg ap mache vòlè bay moun sou katye. Nèg ap vòlè bay moun sou katye, n ap mache chache nèg yo. Ou fè m pase nan vye wout konsa la menm, ou fè m pèdi menm. Kounye a kote pou m fè la menm? Ay di m di w non. Fòk ou tande, fòk ou gen konsyans menm. Ou pa ka pase vit la menm. Fè m pase nan vye wout la menm. Kounye a kote pou m pase vit la menm? Kote nèg la menm? Kote vòlè a fè la menm? Ay di fòk ou gen konsyans w ap regle bagay yo menm. Monchè, kaka monchè menm. Ou pa dwe pase la menm menm. Ou pa dwe fè m vin pase la menm. Ou pa gen wout. Nou tou lè de sou aksyon, kòmsi pandan nou tou lè de sou aksyon men ou pa t ap swiv aksyon an. Ou konn kote nou pral nèg la, n ap arete nèg la, n ap mennen l bay polis. Hey mesye! Nou fè twòp bri nan lokal mwen an la. Vin m pale nou mesye.